Guys, nan videyo sa, jan w ap gade a la, Anie Alerte ki deside pote yon klarifikasyon sou sa k te pase nan vil Ench yè swa. So, ann tande Anie Alerte ansanm pou n tande kisa k ap di nan videyo sa. Bonjou fanmi zile kouman nou ye? Jan mwen toujou di l, li enpòtan lè 2 moun ap viv pou kominikasyon se premye zouti ki mennen relasyon an. Jodi a, nou se lendi 29 septanm 2025. Mwen menm Anie Alerte ki se chantèz zile a, avèk kèk grenn mizisyen zile a epi Anthony Drew, nou panse li enpòtan anpil pou nou vin fè ti pale sou sitiyasyon sila. Se yon sitiyasyon ki trè delika. Se yon sitiyasyon ki mande pou nou chita pale, pou nou youn konprann lòt. N ap pale de sitiyasyon ki te pase Ench lan. Aprè tout sa k te fin pase yo, malgre Zile te rive a inè konbyen, inè 45 devan klèb la pou nou jwe, malerezman, sa te vin rive ke nou pa t ka jwe paske te deja gen dezòd anndan klèb la. Te deja gen tire, te deja genyen gaz k ap bay, te deja genyen moun ki prale avèk chèz, te deja genyen boutèy k ap kraze. Pou sekirite pa nou, nou te twouve ke li enpòtan ke nou repliye pou nou pran desizyon pou nou vin remèt bal la. Lè nou te pale avèk mèt klèb la, li te di nou kijan sa enpòtan pou li pou nou refè bal la, paske yo te pèdi anpil chèz. E yè, yo rele nou, yo aprann nou ke gen anpil moun ki te deja kòmanse pote chèz yo tounen. Mwen menm Anie Alerte, m vle wete chapo m byen ba pou m di nou mèsi. Mèsi paske nou te deside e nou konprann kijan li te enpòtan pou nou pote chèz yo retounen. Men sou koze bal ki te dwe fèt jodi a, malerezman ankò yn fwa, nou pap ka kontinye sou desizyon sa. Paske pwomotè a deside chanje lide sou nou a la dènyè minit. Li te deside ke fòk nou fè yon bal peyan. Mwen menm mwen te twouve ke li pa fair. Paske anndan te deja chaje ak moun, e moun yo te deja peye deja, moun yo pa jwe djaz yo, yo pa danse djaz yo, li te enpòtan ke nou tounen vin remèt bal sa gratis ti cheri. Lè m te nan radyo a, pwomotè a te dakò avèk nou ke bal sa sipoze gratis. Men pou yon rezon ou pou yon lòt, yè aprè midi li rele m nan telefòn, li di m ke li pa ka fè bal la gratis paske genyen anpil lòt moun ki te deja achte tikè ki pa t ko rantre, moun sa yo pral santi ke yo pa t bezwen achte tikè. M pa t konprann lide sa l te pote ban mwen an. Men malerezman, mwen menm pou mwen, m panse n ap viv nan yon sèl mond. Nou sipoze fair, respekte youn lòt, renmen youn lòt, kanpe dèyè pawòl ou di e se sa ki mete valè sou valè nan sosyete a. Mwen menm Anie Alerte mwen pran desizyon avèk tout staff Zile a, avèk Anthony Drew, nou pap ka tounen vin jwe bal la jodi a. Paske pwomotè a pa, mwen pa fè pwomotè a konfyans ankò, paske li nan diskisyon avè m, li di m ke fò m fè bal la rantre, peye, oubyen fò m remèt 50 pousan nan lajan ke li te peye pou bal la, which is, li pa fair, paske anndan te deja chaje. Kounye a, grenn solisyon ki rete nou, jan nou toujou di l la, nou panse n ap viv nan yon mond kote ke nou youn sipoze respekte lòt, respekte enèji, respekte tan, respekte lajan lòt. Pou mèt klèb la ki deja pèdi anpil chèz, pou moun ki te deja peye, ki pa t ka danse djaz la, ki pa gen kenn rapò avèk pwomotè a, mwen panse ke Zile dwe nou yon eksplikasyon e dwe nou yon lòt bagay ankò. M ap kite nimewo telefòn manadjè a anba videyo sa. Mèt klèb la oubyen nenpòt moun ki responsab klèb la, tanpri rele nou pou nou kapab rantre an kontak avèk Zile pou nou pran desizyon. Èske s on bal nou vle Zile retounen vin remèt nan klèb la pou nou gratis ti cheri, pou nou kapab rantre rès chèz yo oubyen pou n antre lajan pou nou achte chèz yo mete anndan an. Paske jan m di l la, li enpòtan pou nou respekte lajan youn lòt. Li enpòtan pou nou respekte enèji youn lòt. Ou te travay di, ou kreye yon bèl klèb konsa nan kominote a, pou Zile vin jwe, pou fanatik Zile vin danse, mwen panse nou dwe w respè sa an retou. N ap kite nimewo telefòn nan, rele nou jodi a menm pou nou pran desizyon ansanm. Kanta pwomotè a, nou pa ka travay ak pwomotè a ankò. Mwen swete ke li konprann sa, li respekte sa. E m ap mande tout moun, avèk tout respè ke m gen pou nou, pa al fè ankenn deblozay kay pwomotè a. Se desizyon pa l, li se moun. Li gen dwa pou l chwazi di nou ke men sa l t ap renmen ke nou fè ankò. E nou menm kòm moun, nou gen dwa pou nou di la p ap bon pou nou. N ap respekte lavi tout moun, n ap respekte lajan tout moun, nou pa pral fè deblozay kay pwomotè a, nou pa pral fè deblozay avè l nan lari, n ap kite l kontinye wout li. Lè sa, Bondye avèk lavi l, avèk konsyans li, a mete l sou wout ke li merite a. Men nou menm n ap rete sivilize, n ap tann apèl la, n ap tann mesaj la, moun Ench, m renmen nou anpil, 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 anpil. E m swete nou konprann mwen ak yon dat ki trè byento pou m retounen vin jwe bal la. Sa n ap di Zile? Son peyi a. Wè ye la moun Ench n ap rive sou li.